Oh, sa e pa misye yo t ap pale m de li a? Mezanmi, m kouri di nèg la wi. M pa menm konn kijan m pral pale sou li, parèt sou li non. Ban m wè kijan m ap ka rive sou misye. Bonsoir. Bonsoir. M pa konn si m deranje w non. Bon, ou pa twò deranje m non. Men kòman m kapab ede w? Yon ti travay m te bezwen. Kòm m konnen ou menm ki gran nèg zòn nan, m te bezwen ti travay, m pa konn si m t ap deranje w. Ah, ok, men fè yon ti chita. E kòman ou rele menm? Leila. Ok, ok. Ou di m ou bezwen travay? Wi, yon ti travay m te bezwen. Men jan w bèl lan la, m pa konfime si se travay ou bezwen vre non. Non, pa oblije okipe de sa. Ou konnen menm si w bèl fò w travay. Ah wi, wi m konnen, men travay ki lakay mwen la, men m pa kwè jan w bèl lan la konsa e tip de travay sa w pral fè. Ou pa bezwen okipe w de sa m di w. Yon ti travay m bezwen, èske ou ka kontrate m? Bèl timoun tankou w, pa enkyete w, m ap pran w nan travay la. Sa ou te tou prepare pou w al wè travay la? M tou pare. Ebyen ann tou ale la, paske m tou prè lakay mwen. Bon, ann ale. Kèt nèg, pa gen solèy mesye. Solèy la tèlman cho la menm. A kote m ta voye solèy la? Sa m ta fè la menm? Byen menm. Kounye a w gen kè pou w ap mande m sa k gen, Samuel? Oh, m oblije mande w sa k gen jan m wè w pati mwen an wi. Ban m telefòn nan, Samuel. Ban m telefòn m te ba w bay fanm nan. Ban m telefòn nan. Kounye a m gentan konn a kiyès m ap mache. Bon talè, bon. Imajine w, avan yè sa w te di m, oh depi m wè fanm, depi fanm nan wè m l ap annik vole, m ouvè zèl mwen. Kote li vole sou mwen? Non, bon ou te ban m yon telefòn m bay fi a, bay fi a telefòn nan monchè. Non, ban m telefòn mwen kounye a. Epi tou, kòman? Kounye a la m pa nan fi ankò, m pa, ok, ou mèt kite fi a. Talè, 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 ban m pale avè w. Sa k pase fi a pa vole sou ou? Avan yè, depi lè w te di m sa, m ale baz. M annik wè fi a, m ouvè bwa m, m ouvè men m, m panse l t ap vole sou mwen. Lè m gade, malonèt li fè m. Mwen m pa nan fi ankò, ou mèt bay sijè sa. Kòman w te rive sou li? Bay sijè sa. Kòman w te rive sou li a menm? Jan w te di m nan. Cheri vole sou mwen. Li pa vole sou mwen. Mwen kite sijè sa. Kite sijè sa, ban m telefòn mwen. Poukisa? Poukisa? Poukisa m kite sijè a? Ban m telefòn mwen. E si w pa ban m telefòn mwen, sa w pran se pa w, mwen m ale. Si w pa ban m telefòn mwen, sa w pran. Sa w vin fè la? Kèt men, sa misye vin fè la? Kèt, sa misye di la? Ti mawozo. Sa panse l ap vin ban m presyon pou telefòn sa. Mawozo sa menm. Bon, talè lajan m ba l fè l ban mwen. Kounye a m ka bay fanm nan. Epi l ap pale. Ah, m pa konprann misye non. Waw! Wè jodi a, son dènye jou. E m pral kay e dam nan, m pral fè moun ki pran telefòn nan, jodi a fò m jwenn li. Oswa m manje l sa m fè, paske jodi a son dènye jou. Paske m dwe fini ak sa. Paske m ap pran presyon nan men patwon an. Non, fò m fini ak sa. Fò m fini ak sa. Wi, Jan m gade, wè, jan bagay sa yo ye a. Bon, lakou a, m gon moun nan lakou a deja ki pou jere bagay pisin, pou netwaye zèb yo, epi pyebwa yo, m gen moun sa. Epi kay la, e anndan, sa vle di m se yon gason ki nan lakou a. E sa vle di, li va fè travay anndan kay la, sa vle di ranje kabann, bagay sa yo, epi sa yo ankò, pousyè konn ladan yo, li pa janm li stop nan pati deyò. Sa vle di, e ja m panse ou wè. M gentan wè tout sa m pral fè la. M ap netwaye, m ap met tout la kle. Mwen konnen, m pa gen moun ansanm avè m nan kay la. Se sèl nèg k ap travay avè m nan la. Apre sa, e ou menm k ap vini la ankò, k ap nou twa nan kay. Pa gen pwoblèm. M ap netwaye tout pou ou. Pa enkyete. Ebyen, demen si w ap vini oubyen w ap kòmanse? Demen si m ap kòmanse travay. Ja m wè tout sa pou m fè. Ebyen, ok. M ap mete nou an wout, epi m ka kontinye. Avan nou lapriyè devan Ginen yo, nou pral met ajenou. Nou pral met ajenou pou nou priye nan pye Ginen yo. Rasin figye. Antre! Manman! Oh, pitit gason m. M vin kote w. Sa k ap pase w la? M gon derespektan k fèt, m vin kote w. Ki sa? M gon derespektan k fèt, m vin kote w. Lakay pa nou pa ka gen fèt. Ni pa ka gen derespektan. Si gon derespektan ka gon frekan, n ap bloke l. Wi. Epi n ap defèt li. Enben. Pase lòt bò a pran ti chèz la dèyè a paske m pa gen moun la. Tout moun te gen la yo tout yo retire kò yo. Enben oke. W ap gad dèyè w pran yon chèz pran l pitit mwen. Oke. Degaje w. Se sa k ap fèt la la, pa gen afè frekan lakay nou. Lakay nou tout bagay ki frekan n ap mete la. Chita devan w nan oubyen? Mwen chita anfas mwen. Oke. Gason m. Wi. Ou vin kote m, e pa vre? Wi. Wi, manman. M pral rele sa m wè ak sa m pa wè yo. Ok, ok. Tout bagay ap regle. Ok. Wi. Hey! Hey! Woy! Woy! Woy gason m! Wi, gon derespektan k fèt la. Gon derespektan, gon derespektan. Wi. E ou gon patwon k dèyè w la, e pa vre? Ah wi. Patwon an di w li mete w deyò lakay li a, e pa vre? Ahan, wi. Epi, si e pa vre, di e pa vre. E vre, e vre manman. Yon selilè. Wi. Li gen k pèdi. Wi. Di m wi ou non. Wi, e vre, e vre. E tout bon? Wi. Ou pa bay manti manman. Ou pa bay manti? Non. E sa w fè sa? Bon, moun nan, m bezwen manje moun nan. Ou vle manje? Wi, m ap manje moun nan. Ou gen lajan pou sa? Bon, manmi. Hey! Se yon gwo travay ou mande m la. Wi, men manmi wè m pa gen kòb. Travay. Depi apre, m a peye w. Ou santi w ka peye? Wi. M a peye w. Ou santi w ka peye? Wi, m a peye w. Paske moun sa fò m manje l kanmenm. Bagay la di nan men w la wi pa m. Bon. Pitit gason m, bagay la rèd wi la. Jan l ye, jan l ye, travay. Enben, kijan w ap fè l la? W ap travay kounya? Wi, o. E pou sa m vini menm. Ou ta renmen konn ki moun ki fè w travay sa? Wi manmi. M ta renmen konnen. Si m di w moun ki fè w travay sa. Wi. W ap sezi wi. W ap sezi wi bèl gason. Enben kiyès? Se yon moun ki pwòch a ou menm, bon zanmi w wi. Ou pa chonje w te gen yon bèl jenn gason ki te vin kote w, ki te chita ki t ap pale avè w pandan w t ap travay la? Ou pa chonje? Si e manti, di m manti. Wi, m sonje te gon jèn gason ki vin kote m. Kòman l rele? Ou pa konn non l? Li rele Biggy. Ok, n ap rele l. Biggy. N ap rele l. E sèl li ki te vin kote w. Wi. Pa gen lòt moun ankò. Pandan l fin pale avè w, ou fè yon vire, Li pran selilè a, li foure l nan pòch. Biggy k fè m travay sa? Jan m di w la Biggy monchè, m pa bay, tann mwen papa m fè yon ti pipi papa. M wè w ap bay. Mwen menm ki pran l ki fè w pèdi travay la. Jan Biggy bon zanmi m. Bon zanmi w, anmèl. Ou pa bay manti? Non, si m bay manti, di m bay manti, e pa mwen k bay manti, se li, e sa plimen an k bay manti. Pase feray pa bay manti. Ou p ap bay manti pou mwen. Tout sa m ap gade a la, mwen depi chita nan bagay la. Paske li pran selilè a bò mi an, li vire l pote l ba yon jenn gason pou l chèche yon mennaj. M be travay. Pase m pale avè l, m mande si e li di m e pa li, travay. Li di e pa li menm? Li di m e pa li. Li di e pa li menm? Non. Anben n ap travay. Kòm se Biggy, Biggy tèlman bon zanmi m, bon moun wi. Avan yè misye ban m kòb pou m manje. Li ba w kòb pou w manje? Wi. Anben l ap frape w non. M p ap ka. Antouka. Ou pito pèdi travay la, e pa vre? Non, m pral kote l, m pral kote l. M pral kote l? Wi, m pral kote l. Talè, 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 talè. Chita. Ou pral kote l? Wi. Men mwen menm sa w fè avè m? Enben, tankou de kisa? De lajan w ap peye m nan. Ah manmi, ah ou wè sa manmi. Ah manmi an, men se yon epav m ye, m ap travay epi m p ap touche l. Ok, ok, lè m retounen m ap peye w, m ap peye w. W ap peye m? Wi. E sa w pral fè kounye a la? M pral kot Biggy, m pral pale avè l. Ou pral dèyè telefòn nan? Wi, m pral pale avè l. Ah men si w pa pot telefòn, si w pa pran telefòn nan nan men Biggy, w ap pase. Oh shit! Oh shit! Gen de bagay, swa ou pran telefòn nan, w al dèyè telefòn nan w jwenn li, oubyen ou pa jwenn li, w ap pase. Sonje w fè m rele lwa nan. M pa rele lwa konsa. Enben, m ap peye w, m ap peye w. E m pral pale a Biggy epi m Pa rele lwa gratis. Non, ok, m pa gen pwoblèm. M pral pale a Biggy epi lè m vin kot sot Biggy, m ap vin kote w. Ok, lè w sot kot Biggy, ou pa vin peye m? Non, m ap vin peye w, m ap vin peye w. Ok. M ap vin peye w. Mwen menm m pa travay konsa, travay pa m, se travay. Kèt, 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 kèt. E, e pa kay manbo misye la menm. Shit! Men m gen kaka. Oh shit! Ban m tann misye. Shit, shit. E, piga e mwen misye al manje non. Aprè, ban m tann misye. M gen kaka menm. Oh, menm sa pou fanm serye pou Ah, e la pou m ta jwenn ou. E la pou m ta jwenn ou. E la pou m ta jwenn ou. Ou pa konn salye moun menm. Ou pa konn salye moun. E la m ta jwenn ou. Ki bagay nan salye m ye avè w? Ki bagay nan salye m a? Ou gen kè, ou gen kouraj pou fè yon aksyon konsa menm. E la m ta jwenn ou. Sa w gen la menm? E telefòn nan, e telefòn nan. Zanmi m ou ye, zanmi m ou ye. M ap travay, m esplike w ka. Ou pran telefòn nan. Kounya ou pran telefòn nan, kounya la. Bekè, piga w fè w fou non men. M pa fou papa, m pa fou, m pa fou. Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? An, m pa di w m ta pral manje moun nan. M rive kay manbo a, manbo a di m, se ou menm ki pran telefòn nan. Se ou ki pran telefòn. Ou gen kouraj. Ki manbo? Ou gen kouraj, ou gen kouraj. Ki manbo, ki manbo? Pa ti manbo a pale anba. Wi, wi, li menm. Ti manbo sa pa bon non menn. Li pa bon, li pa bon. Kòman l fè konnen patwon an lage dèyè m? Li pa bon. Kèt tout kote l pase l tande l menm. Li bon, li bon. Li bon frè m, li bon frè m. Bon okipe manbo a menm, ki bò m jwenn telefòn? Bigi, bigi, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan. E pou sa, m pale avè l, m di l pa fè w anyen paske w se zanmi m. Ou sonje avan ou te ban m kòb m t al manje? Poutèt sa, m di l kanpe, m ap vin kote l. E li di m konsa, si m pa vin kote l, y ap manje m. M p ap pase pou ou non. Ban m telefòn nan pou m al peye l, epi pou sa fini. Si w pa ban mwen l, sèl bagay, m ap manje w. Ou avèti sa. Kaka pale, kaka revin ankò. Ey, jèn gason an pa ka vin la, l vin chita kounya l ap fè m fè tenten, kounya l fè m konprann ke li l ap touye, kounya l di l p ap touye, kounya l di li pral kot Bigi. M ap tann li. Pa al kot Bigi pou l jwenn telefòn nan. Li pa jwenn li, li jwenn li, l ap peye m, oubyen li pase, oubyen l mouri. Tande a.